anpil chalè. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Chalè a anpil. An nou fè yon ti pale non jodi a la. Fè yon ti pale la jodi a. An nou fè yon ti pale de CARICOM peyi yo, CARICOM viza. Kisa w ap bezwen? Ou gen yon viza CARICOM ke ou ka fè nan tout CARICOM yo avè l nèt, tout peyi CARICOM yo ke w ap bezwen, ou ka al avè yo. Kòm Ayiti gen yon paspò kounye a ki se CARICOM, but kisa yon moun ap bezwen pou CARICOM yo? Ou konprann? Ann pale de CARICOM viza. M p ap pran anpil tan non. Ou konnen paj la e pou mwen li kounye a la. Raketè yo ban mwen yon little time. Ban mwen yon little time tou paj la. But, nou ka fè yon ti pale. Konprann? Elik, sa k gen la papa? John! Jodi a la m te nan yon konferans nan yon peyi, nan CARICOM. Mwen kwaze avèk yon moun ki se yon gwo bout ponyèt nan sa yo rele nan bay viza CARICOM nan, nan domèn imigrasyon. Nou pataje email, nou pataje nimewo telefòn. Nou fè plis ke 20 a 25 minit ap pale pou nou wè kòman yon moun ka gen yon CARICOM viza e se yon bagay trè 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 senp. Sèlman gen kèk ti papye yo mande, otorite lakay nou yo pral kenbe sa yo tight, yo p ap vle ba nou yo. Gen kèk bagay y ap mande nou. Se Ozanti gen anpil chalè. Anpil, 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 anpil chalè ki Ozanti. Providencia solèy la cho. Tortola la, solèy la degre dejenere. Sent Kit e Nevis, solèy la anraje. But, m ap di nou, moun Sen Vensan e Grenad yo, moun Sen Vensan e Grenadin yo, yo nan yon gwo pwoblèm la a paske siklòn nan dejenere peyi sa yo rele Sen Vensan an. But, Sen Vensan, bèl ti peyi m konnen w, trè bèl, but nou gen ti mòn, but rivyè, tout bon bagay yo se Ozanti ke yo ye. But Sen Vensan cheri, nou la pou n pran kou. Sen Vensan, nou la pou n pran kou. Moun la pou n mouri, siklòn yo la pou yo pase, but tout bagay just ap slow ankò. But moun Sen Vensan yo, mwen renmen nou anpil. Moun Sen Vensan yo, mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Anpil, anpil, anpil. Moun Sen Vensan. Ok. Sa diplomat la di m pou nou jwenn, on moun jwenn viza CARICOM nan, lè w di w gen yon viza CARICOM nan men w, ke w ka deplase nan tout peyi CARICOM yo, se yon ti senp bagay. Men sèlman, otorite bò lakay nou yo, sa yo rele majistra yo, sa yo rele, nan tribinal, gen papye w ap fè nan tribinal, gen papye majistra de mè, mè de vil la pou ba ou l. But sa yo pral, yo pral fè w depanse yon pakèt kòb pou fè yo. Men, si w nan yon lòt peyi, ki nan yon lòt vil, ki se nan yon peyi CARICOM, kit li nan pa nan CARICOM nan, fasil pou gen tout dokiman sa yo byen, byen, byen rapid. Mwen ki sot ekri w sou WhatsApp la kounye a baz. Yeah Frantz, Faustin, Unique. M pataje live la nan 19 gwoup. Mèsi zanmi m. Anfòm anpil. M ap toujou di nou sa tou. Epi moun k ap dezabòne yo, moun ki abòne dezabòne yo, sa pa pwoblèm. But pou de 7 è, de 7 è, paske m te vrèman okipe jodi a nan biwo CARICOM nan. Vrèman okipe, but apre travay mwen m te nan biwo CARICOM nan, men kanmenm nou fè yon dezèdtan, men apre m soti, m soti nan travay mwen, imedyatman m soti, m gen aksè a telefòn mwen, m sot nan rankont CARICOM nan, mwen just bay tout moun ki te gentan abòne de maten de 7 è a pou rive 3 zè a la. Nou gentan bay tout moun sa yo minit yo deja. Nou gentan jere tout moun sa yo gen minit yo nan men yo. Sègo, m konnen w anfòm patnè m. Nou gen yon pakèt fan paj yo. Moun sa yo toujou la avè nou. But, se pa lajan yo ba nou, se pa lajan nou ba yo, but yo toujou la, ap pataje, fè tout bagay avè m. But pou moun ki prale Tòtola yo, Tòtola. Tòtola, pou moun ki prale Sen Vensan, pou moun ki prale Grenad, pou moun ki prale Sent Kit, pou moun ki prale Sent Lusi yo, tout zòn sa yo la a, yo gen yon ti siklòn tou piti, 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 yon ti tanpèt tou piti, but yon bagay ki ka fèt 24 èdtan l fini. But Sen Vensan frape anpil, pil dlo kraze kay bagay sa yo, but Sen Vensan, nou p ap ret sou bagay sa yo men, nou konnen kanmenm w ap doubak. Tout bagay ap vin byen pou ou ankò nòmalman, menm jan siklòn te frape nou Ayiti, men nou menm nou bagay. Enhen. Moute, poze kesyon. CARICOM nan la, CARICOM viza a patnè se yon gwo bagay. Si w gen CIC paspò nan men w, pa egzanp nouvo paspò Ayiti a yo bay la la ki se CIC, epi w gen yon viza CARICOM anndan l, m garanti w gason m, w ap gen bagay pou fè bagay. W ap gen bagay nan men w, gen dokiman nan men w pou fè sa ou bezwen. Sa k gen la Salomon Fils-Aimé? Oh, Salomon ou pa jwenn minit pa w la? M gentan voye l wi Salomon. M gentan voye minit la wi. Tcheke ay kont ou pou w si, pou w wè. Gen 7 moun, dènye 7 moun m voye yo la, tcheke ay kont ou pou w wè. Epi text mwen back. Text mwen back si w pa jwenn li. Ok, Salomon si w pa jwenn li text mwen back sou WhatsApp kounya la. Pa bliye fè screenshot kote ou abòne a avèk YouTube la e kote ou pataje l, ou pataje YouTube la, ou fè kòmantè tou. Fè screenshot kòmantè a, fè screenshot kote ou abòne, fè screenshot kote ou fè kòmantè a. Avèk screenshot sa yo nou jwenn yo, epi nou just jwenn screenshot la jwenn nimewo telefòn nan, piw, baton minit la ale. Kèlkeswa kote ou ye. Ou mèt Etazini nou ka voye minit pou ou. Kèlkeswa kote ou ye. Avanyè te gen de twa moun Duba, se pa Dubai non, Istanbul. Anpil Ayisyen yo te bloke e yo te rive Lagrès, but lè yo rive Lagrès bagay la dejenere Lagrès. Bagay la dejenere Lagrès gason m, bagay la dejenere Lagrès. E ou bezwen minit? Oh! M ka met pou ou wi Saj. M gen Sent Lucia monchè, m ka mete pou ou menn. M ka mete minit pou ou Sent Lusi. M ka met pou ou Sent Lusi. M te mete pou yon zanmi m yè, but li jwenn li menn. Sent Lusi m ka met minit pou Sent Lusi. Se Brezil yo bay yon ti pwoblèm tanzantan. Brezil avèk, ki kote sa ankò? Brezil avèk Potoriko yo ban m yon ti pwoblèm pou m pase. But Repiblik Dominikèn, fap, minit la ale. Ayiti, byen fasil. Wè. Pou fè demand CARICOM nan, bon, pou fè demand CARICOM nan, w ap bezwen al nan biwo CARICOM yo menm. Nan biwo CARICOM Ayiti a, biwo CARICOM Ayiti a ap ba w papye, w ap scan yo, lè w fin scan papye yo, mete tout dokiman w, dokiman di, epi kounye a la ou pral annafè avèk biwo santral CARICOM nan ki nan pati CARICOM nan, epi lè w fin ekri yo, y ap voye repons ba ou, y ap fè w email back, fè yo email back, fè yo email back. Diplomat la gentan ap eseye rele m la. Diplomat la m pa ka pran apèl la la. Diplomat Evens, so later. Ou ka fè yo email back, yo fè w email back, epi jiskaske de time by time, yo arive fè tout pwosesis yo pou ou. Konprann? Ou arive fè tout pwosesis yo. But, kisa ankò? Yeah, gen kèk papye fò w met ajou, pa egzanp, atestasyon bòn vye mès, gen yon pakèt ti papye baz de baz yo, w ap mete yo an pwosesis la. But, kisa n ap di ankò? Paske n p ap rete tèlman anpil la non. Tan egzajere, tan egzajere, nou p ap ret fè tèlman anpil tan. No. Pass back. Yeah. Nou ka kontinye, kontinye poze kesyon. Kontinye poze kesyon. Si w gen yon paspò CARICOM nan men w, paspò CARICOM, but se yon paspò CARICOM, se yon bagay byen lejè. M ap vini, m ap montre nou ki dokiman. Mwen fè demand pou yon paspò. Mwen fè demand pou yon paspò. Ou wè kòman paspò m vini? Paspò m vini nan DHL. Yon paspò British. Paspò a vini nan DHL. But mwen vin now. Kounye a la mwen gen yon paspò British. M ka gen yon paspò British, mwen ka gen yon paspò ayisyen. But yo ban mwen 3 mwa pou m eseye fè kisa m ap fè avèk yon paspò British anndan. Paspò British la bèl cheri. Anndan paspò British la bèl. Anndan paspò British la bèl, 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 bèl. Anndan paspò British la what? Anndan paspò British la bèl. But mwen gen yon paspò ayisyen tou. Ti ayisyen m nan. Pa fatige w, ti ayisyen m nan toujou la. Ti ayisyen m nan toujou la. E British mwen an toujou la. Konprann? Gen 2 a la. Ti ayisyen m nan toujou la, British mwen an toujou la. But paspò British la vini jodi a, nou resevwa l, alò n ap gen plis aksè toujou pou n frape pòt yo pi fò e pou nou arive jwenn, pou nou rive lwe pi lwen yon paspò British. Ou menm ki k al tòto la la gason m, m ap garanti w menn, w ap jwenn yon paspò British, ou vin ret, ou fè, ou ret soude sou sòl tòto la, ou gen citizen tòto la cheri, ou gen paspò British sa nan men w, ou gen bagay pou fè bagay. Kanada, no visa. Angletè, no visa. Lafrans, an Espay, an Itali, tout peyi sa yo, Pòtigal, no visa. Kèlkeswa peyi a. Te mèt Almay, te mèt Lawousi, ou p ap bezwen viza paske ou gen yon paspò British. Yon paspò British, yon bagay pou travay pou li. Menm jan gen anpil nèg ki Brezil tou, yo goumen pou yo gen paspò pòtigè a man. But, lè w Ozanti, pa tèlman gen anpil moun k ap fè demann sa yo, fasil pou jwenn yo. Yon nèg ki Sent Lousi la, ou bezwen paspò Sent Lousi an menn, ou goumen, ou goumen, ou goumen, ou goumen, ou goumen, ou goumen, ou jwenn paspò Sent Lousi an menn. Bon, paspò Sent Lousi an, li se anba British. Paske se British k ap gouvène l, li se anba British. Men lè w gen yon paspò British, pure British la, se Tòtola, il sa yo rele lil Vyèj la, se pure British, Angletè, British, yon pakèt, gen yon pakèt lòt kote ki fè menm jan avèk paspò Kanada a. But British la gen fòs pase paspò Kanada. E lè w di Angletè, se 4 peyi ki fè Langletè. 4 peyi sa yo ki kole ansanm ki fè British la, Angletè. Alò, si w gen yon paspò ki pure British, anglè, but ou gen bagay la men w fè bagay patnè m. Èpòt yo, lè w rive èpòt, pa gen moun k ap vin gade w sou, paske gen nan èpòt, lè m rive, menm nan paspò Ayiti, ou gen rezidans. Ou konprann sa m di w la, ou gen rezidans, ou gen gwo konpayi w ap travay, ewolyèn, bagay sa yo menm. But ou lekòl nan gran inivèsite menm, pilòt, but gen kèk kote ou rive menm, imigrasyon just ap tèkè w man, ap mande w de seri de kesyon, poze w de seri de kesyon, men imedyatman ou annik just ba l paspò British la, se met so pase ale. Ou ka fè paspò British la Tòtola, meyè baz pou fè paspò British la. Bahamas, ou te ka gen paspò British ou men yo ba w paspò Bahamas. Men si ou an Angletè, ou an Angletè, ou fè tout aplikasyon an Angletè, ou ka fè tout aplikasyon an Angletè pandan ou Tòtola, ou fè tout aplikasyon an Angletè. Se menm jan m ta di w, yon moun ki Gwadloup, ki fè tout aplikasyon an Frans. Li Gwadloup oubyen l Matinik, li fè tout aplikasyon yo an Frans, ke l pa fè anyen, ni Gwadloup, ni Matinik, li pa fè anyen la, li fè tout bagay yo nan santral la. Epi rete l rete, paspò fransè l vin jwenn li Matinik oubyen Gwadloup. Menm jan zanmi m yo m konn di, lè nou te Gwadloup, Lagwada, ou konn ap regle afè w la a, Lagwada, Gwada a pa konn anyen. Se Gwada yo se nèg ki ka atake w. Lè yo konnen w ap regle dokiman w la patnè, Gwada a ka atake w. Se Gwada a pa vle w gen nasyonalite l. But, ou p ap kite Gwada a konnen w ap regle afè w Pari, an Frans, w ap regle afè w Montpellier 3 an Frans, w ap regle afè w Ri de la Réunion an Frans, w ap regle afè w Sen Deniz an Frans, w ap regle afè w Lyon an Frans, but Lagwada pa konn anyen. Just rete w rete menm, ou vin gen bas, ou vin gen bagay nan men w menn, ou fè bagay, ou konprann sa m di w la menn? Gen bagay pou fè bagay. Ou konprann? Yeah. Gen bagay pou fè bagay nan men w. Yeah, yeah, pa gen pwoblèm. Zanmi m, pa gen pwoblèm, n ap fè sa. Saj, n ap fè sa. Yeah. N ap fè sa, Saj, n ap fè sa. Apre live la, m ap eseye rele w. British Chérie. Sa soti, DHL la soti dirèk. Vin jwenn mwen. Bagay yo se konsa yo ye men, fò travay. Travay tay pou kenbe, ou konprann sa m di w la? Travay tay. Si m Ayiti, kijan m ap fè pou m kapab ale Tòtola? Si w Ayiti ou t ap bezwen al Tòtola, gen yon moun ki voye rekèt pou mwen la, ban m eseye m wè kiyès sa. Talè m ap pran l. Si w Ayiti, si w Ayiti, kiyès ki voye rekèt la mwen? M chache asepte rekèt la but li sot tonbe. Rekèt la fly back. Ka revoye ankò. But nou t ap pale de CARICOM, CARICOM visa. E m ap fin chita avèk, m ap fin chita avèk diplomat la plis, avèk moun ki nan kabinè diplomat la pou nou pale plis. Epi gen sa yo rele Liar Immigration. Liar Immigration. But sa yo rele avoka k ap defann dwa imigrasyon. Lè w sou entènèt, ou ka fè rechèch, chache kèk kote nan kèk peyi ou bezwen ale, ou chache jwenn kabinè davoka imigrasyon yo, epi avoka sa yo ap fè w jwenn de dokiman, ap fè w jwenn, ap voye fòm de dokiman ba ou pou ranpli, epi avoka sa yo ap chache jere yo, pa jere yo pa transfè, pa jere yo lòt, jere yo pa kat de kredi, sa yo rele peyman an, ou fè peyman sou yon kat al sou yon lòt kat, ke ou gen resi nan men w, epi avoka yo ka fè w jwenn dokiman, tout dokiman ke ou pral bezwen yo, byen fasil. Byen, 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 byen fasil. Byen, byen fasil. Bon. Pou m vin avèk CARICOM viza a, m pral chita pou m konnen tout bagay yo nèt, paske nou jwenn avèk diplomat yo, nou jwenn pwosès yo. Lè m fin konnen A a Z yo, epi mwen menm m ap vin la yon jou, m fè yon live la, m vin pale de sa nèt. Kòman si m ka pou m fè paspò britis la, si m ap viv Ayiti oubyen Sendomeng? No, no. Si w ap viv Ayiti, Sendomeng, ou p ap ka fè paspò britis la. Ou bezwen viv nan youn nan zile britis yo. Ou bezwen ap viv youn nan zile britis yo. Fò w ap viv la pou w fè sa. Frankly Black. Yeah. Kijan yon moun ka fè ki Antiga ka antre Matinik ou Sent Lusi? Non, si w Antiga men, depi w rive Antiga, ou twò lwen Matinik men. Bon, ou ka rive al Matinik wi men but ou twò lwen. Si w Sent Lusi ou pi mye. Sent Lusi ou pi mye. Aye Sent Lusi ou gen 2 fas devan w lan. Ou nan yon triyang. Gwada devan w isit, Matinik anlè isi ou devan w. Bon, lè w Antiga, w ap pike desann oubyen w ap pike moute, selon de direksyon ou prale. Si w pral Matinik, ou gen pou fè yon pozisyon. Si w prale Gwadloup, pou fè yon pozisyon. Wi zanmi pa m, mwen se Jean Roberto. Kijan pou m fè pou m ale Tòtola? Mèsi. Bon, Tòtola yo, mezanmi, ou prale sou ivisa.com, swiv enfòmasyon yo. Li yo, sa w pa ka li yo an anglè yo, tradui yo an fransè oubyen kreyòl, epi baton met dokiman w prè, scan dokiman yo, scan dokiman yo, apre sa, ranpli dokiman yo. Ou gen moun ki gen kat de kredi ki ka ranpli pou ou, sou Mastercard ki ka fè peyiman an pou ou, gason m, epi ou mete proof address, bingo! Get visa. Gen 2 tip de viza. Gen yon viza touris, gen yon viza yon touris pou 9 jou. Gen yon viza tou ki se yon viza arrival. Viza arrival la, se yon lèt ou gen nan men w, imedyatman ou rive nan èpòt la, pran paspò a, yo lanke viza a sou li ba ou. E moun ki gen viza ki pral fè touris yo, silvouplè, pa al ak kantite malèt. Pa al ak 5, 15, 20 malèt. Ka just ale yon ti bèg ki gen dokiman w, ki gen ti rad ou sou ou sèlman, epi w ale. Paske se enjoy ou pral enjoy. Ou konprann? Pa al moutre moun yo nou pral ret nan peyi moun yo, nou al avèk pil rad, pil sesi. Sa yo, yo pa bon. But, live la rive nan lè nan menm la pou m vole. Li vin anlè a, se chalè a rèd. Pil chalè men. Ozanti fè chalè menm jan Ayiti. Pa gen okenn diferans. Ok zanmi m yo. Mwen di nou sa. Fè pou, fè pou ma, fè, fè, fè aranje tout dokiman nou. Sitou pou moun k Ayiti yo. Mwen tande yon bagay Repiblik Dominikèn. Se pa yon bagay m t ap janm, janm panse. E se yon zanmi k ap pale avè mwen, pandan l ap pale avè m, m pa ta janm panse bagay sa. M konn al Repiblik Dominikèn, m pase Repiblik Dominikèn, sa yo rele Sendomeng nan plizyè fwa. But, pandan nou te nan reyinyon caricom nan jodi a, se menm jou a, menm tan an, kounye a gen yon Dominiken k ap pale de bagay de Ayisyen. Li fè m konnen chak mwa Ayisyen an Sendomeng, chak mwa fò l tcheke. Chak mwa fò Ayisyen an desann sou fwontyè pou l mete so ale lakay li, so retounen ankò menm jou a. Mwen pa gen pwoblèm pou paske yo mete pou bezwen viza a, se sou online pou ranpli a non. Paske tout teknoloji a avanse kounye a la. M pa gen pwoblèm pou yo di nou bezwen viza a, se online pou nou fè l la, paske teknoloji a avanse. M pa gen pwoblèm a sa ditou. Men afè si m gen yon viza 12 mwa nan men m nan, ou mande m chak mwa pou m al tcheke sou fwontyè, imajine w chak mwa si Ayisyen al tcheke l ap depanse plis ke 100 dola ameriken. Peye machin, tcheke, moute desann. Eskize. Nou p ap fè peyi nou menm. Kot Sendomeng pou ki ap fè bagay sa yo la menm? Kot Sendomeng menn pou k ap fè? Lè diplomat dominiken an ap esplike bagay sa a menn devan m menn. Kèt menn! M di non menn, m pa kwè bagay sa a. Misye di, oh! Ou pa update Stanley man. Misye di m patnè Ayisyen se nan yon mizè Ayisyen ap pase Repiblik Dominikèn la. Chak mwa pou al tcheke wi. Chak mwa pou al tcheke ni soti, si w ap vle antre menm jou a, w antre menm jou a. Si w pa al tcheke, kit ou gen yon viza 12 mwa nan men w, si w pa al tcheke, imigrasyon jwenn ou, y ap pimpe w wi. M pito Ozanti. M pito Ozanti zanmi m. Gen anpil zanmi Ozanti la menn ki gen yon ti viza, yon ti viza 15 jou nan men yo sèlman la. Yo gen nenpòt 2 zan. Yo pa janm konn imigrasyon pa prèske anmède yo. Sof si w pral regle yon bagay, ou pral regle yon dokiman, ou pral achte machin, ou pral achte kay, ou pral achte tè. Lè sa ou pral aranje papye dokiman w, ou pral aranje dokiman w pou imigrasyon. Men yon nèg ki Sent Lousi la, ou peye tou, but si w gen 12 mwa nan men w, bon. Yon nèg ki Sent Kit la, patnè, ou fin gen yon viza 1 mwa nan men w Sent Kit sèlman, ou mèt te fè 10 an Sent Kit. Si w poko jwenn yon bòs pou ki ba w work permit patnè, ou p ap bezwen bagay sa a non. Ou Antiga la patnè, ou viza 1 mwa nan men w, viza 1 mwa a fin nan men w Antiga. Ou ka fè nenpòt 2 a 3 zan, si w pa jwenn yon bòs pou ki ba w sa yo rele work permit la oubyen yon papye imigrasyon, yon papye tanporè, yon extension. Si w pa gen yon extension patnè, ou pa bezwen, pa gen moun k ap pigèt ou non. Pou w di m Sendomeng chak mwa ou gen yon viza 12 mwa nan men w, chak mwa pou m tcheke l. Enben viza sa vin koute Ayisyen plis ke 1000 dola ameriken. Ou achte l 3 oubyen 400 dola ameriken, epi ou pral tcheke chak mwa sou li. Imajine w sou kapital, sou sou wa, sou sou wa, cheri. Plotoplalta. Pla Dorada. E la m gen kèk ti grenn tablo m ap vann, e la m konnen papa. M pa konn lòt yo. Igwe, gen yon nèg ki te vòlè anpil tablo mwen. Yon dominiken mete yon ayisyen, yo vòlè yon douzèn tablo m. But yo panse m t ap pòv, but m pa ka pòv. Se sa k fè tablo a, men sa avèk sa. M pa ka pòv. Toujou lekòl. Konprann? But sousou a, nèg yo toujou vann pou mwen. Lè yo jwenn ti tchotcho a tonbe, yo jere m. E lè yo pa genyen tou, m voye ba yo. Poto plata, baz mwen. Men, sa fè lontan wi, lè m di w sa la. Bay 5, 6 an m pase la. Wi. Men, Repiblik Dominikèn, bagay la dejenere menn. Nèg yo ap fè sa dega dejenere menn. 2500 pèso, 50, 5, 50 epik dola. Lè w a, mezanmi wo! Sendomeng e kontenè. Yeah man! Nèg yo fè m bay yon douzèn tablo patnè m menn. Saj menn, yon bèl douzèn tablo menn, defòmasyon. M te fè yon 3 defòmasyon pou yo, yon 4 abstrè, epi m te fè yon 2 kazimi pou yo menn, epi m te fè 4 tablo tayino, tayino zanti menn, lè m di w tayino zanti m pale w de bòkmann yo, de bagay tayinos yo, ansyen, ansyen, ansyen moun yo. Patnè, bèl pwomosyon, bèl sijè tablo menn. Nèg yo di m y ap vann, bay, bon, yo bloke m. Kiba, sof Kiba, Kiba. Mwen gen la Havana, Havana mwen gen yon shop Havana ki ap vann pou mwen. Mwen gen yon shop Santa Clara k ap vann pou mwen. Mwen gen yon shop Trinidad nan Kiba k ap vann pou mwen. Mwen gen yon shop Santiago tou k ap vann pou mwen. Tout zòn sa yo se shop k ap vann. K ap vann tablo, vann tablo. Santi Piritus! Oh, oh! Roberto, m p ap bliye w. M gen yon shop Santi Piritus tou k ap vann pou mwen menn. So, tout bagay, Kiba tout. Kiben yo pa vòlè menn. Kiben yo pa tèlman vòlè menn. But, m lage nou la la, m lage nou la se. Tan ap goumen avè m la, biw biw. But, mwen se Francky. Yeah man, pa gen pwoblèm, but m lage cha a la, n ap wè. Paj la e pou mwen l toujou ye man, tout bagay yo ap byen frape. But, n ap wè la a, paske demen si Dye ve, si gen yon bout live ankò, si gen yon ti tan, n ap lage yon ti bout live, 15 a 25 minit. But, respè, love anpil. M renmen nou anpil, but, eseye pataje live yo, abòne, tout jan onèt. Bèl love.